Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral moutre nou kèk veso pye, tenis, sandal, soulye, pou nou wè èske gon gran diferans ant Ayiti avèk Brezil nan bagay pye. Nou kòmanse la, ebyen Chinese sa li menm, men yon bèl Chinese, fò m di nou po, bagay yo itilize pou yo fè sandal, sapat, se bon po kwi yo ye, lè vini se bon bagay. N ap gade ti Chinese sa yo, ti wouj sa vann 69 reais, ou ka peye l 4 fwa 23 reais. Sa vle di, imajine w w ap travay, w ap peye yon bagay 23 reais chak mwa, pandan 4 mwa. Sa a li menm li vann 69 tou, men yo, se ti sandal ki fèt nan fòm Chinese, gen Gucci, wè, men yo. Men yonn ankò, ti bagay Gucci, Armani, men yo sa a li menm, li vann 80 reais. M ap tou di nou sa, sa depann nan vil ou ye a. Lè w nan yon gran vil, bagay yo vann pi ba pri toujou. Men lè w nan yon ti vil, yo vann pi chè. M ap montre nou la a, paske la a, anndan la a, gen anpil bagay anndan. Bòt sa yo tou, yo pa gen mak. Paske gen anpil bagay Brezil yo pa gen mak vre. Nou konnen se Ayisyen, lè y ap mete yon bagay, yo toujou nan mak, pran pòz Timberland, bagay, menm bagay sa yo. Lè m di yo pa gen mak la, sa vle di yo gen yon non ki pa entènasyonal. Tankou yon konpayi Brezil ki fè yo ba yo pote yon non. Tankou bòt nwa sa n ap gade la tou. Ayisyen ap antre anndan la, y ap wè l, menm si y t ap fè kado, yo p ap pran. Wi la, tankou bòt jòn sa ankò, men ni, sa vle di se pa yon bòt ki gen non pase sa. Wè li, men bòt la, yon bèl bòt. Ou ka achte l a kredi, ou ka achte l lajan nan men, w ap peye l 279 reais. Pandan se tan ou ka achte l pandan 5 fwa, ou peye. Brezil, vi a pa konplike. Tou senpleman se salè minimòm nan ki fè ou pa ka achte yon pakèt bagay vre pou w ka voye Ayiti, pou w ka fè yon seri de bagay. Men depi w ap viv avèk fanmi ou, pitit ou, w ap ka viv alèz. Tankou bòt sa li menm, bòt sa Ayisyen ap mete l. A se yon bòt ki nòmal, Ayisyen ap mete l. Men ni, li vann 159 reais. A e soulye, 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 soulye mawon. E paske gen anpil travay Brezil, lè w ap travay nan yo, fòk se an soulye w ale, bagay sosyal. Yo pa pran moun avèk tenis, bagay. Gen yon seri de travay se avèk soulye pou travay. La nou pral nan sandal yo, sandal sa, sa vann 129 reais. W ap peye l 26 reais chak mwa si w achte l a kredi. Sa ankò vann 129, w ap peye l 5 fwa. Yon lòt ankò, sa vann 119 reais. Men ni bèl bagay, bèl bagay. Men yo, bèl sandal ki la. 109 reais, w ap peye chak mwa 22 reais. Men ni, men lòt sandal ankò. Sa vann 99 reais 99 santim. Sa vle di 100 reais. Men yo. Brezil gen bann bèl bagay. La nou pral nan zòn sandal, m pral montre nou sandal. La yon pakèt sandal, gen ki vann 20 reais, 30 reais, 40 reais. Sandal sa n ap gade la, li vann 49 reais. Li pa twò chè. Men yo, 49 reais. Men ni. Ou ka achte l a kredi tou, ou peye l 2, 3 fwa. Si w ap peye l chak mwa, ou bay 10 reais. Bagay alèz. Ayiti ou pa jwenn bagay sa yo. Menm si peyi a ou p ap fè milyon vre, men gon seri de avantaj peyi a ofri w ki fè w pa santi w w ap mal viv. Tankou jan de bòt sa yo tou, soulye, soulye sa yo se yon seri de soulye ki bon anpil. Men yo. Soulye sa vann 159 reais 99 santim. Men yo. Men soulye yo. Bèl soulye. Soulye sa yo lè w mete yo nan pye w, bagay serye. Men yo. Men soulye yo. Bon po, sa vann 159 reais 99 santim. La, lè w awondi l, l ap bay 160 reais won. Men ni, bèl soulye. Ou wè tout bwat nwa sa yo n ap gade la, tout se soulye k anndan yo, men yo bèl soulye, bèl, bèl bagay. Imajine w, ou achte yon soulye konsa 159 reais, 160 reais, w ap peye l pandan 5 fwa chak mwa, ou bay yon 26 reais, ou bay yon ti bagay sou li chak mwa pou jous ou fin peye l. La se tenis ki genyen, paske jèn ti brezilyen yo, se tenis sa yo renmen mete, se ti tenis pla konsa. Wè men yo. Men yo, e tenis sa yo. Tenis sa yo, plizoumwen m ka di yo chè. Paske lè w achte yon tenis konsa pou 335 reais, pakèt kòb li ye. Men pa rapò jan w pral peye l la, ou pral peye l a kredi, oswa si w ap peye l ou peye l chak mwa. Ki pa retire anyen sou ou, ou p ap santi sa tou. Tankou la, se anndan lòj la nou ye la, anndan magazen an la. Nou pral soti nan kwen an la. Pandan w ap soti nan kwen magazen an, tou gen yon pakèt tenis pou fi yo mete la. M pral montre nou pri yo tou. Se yon seri de bèl Converse ki pa chè, 259 reais. Premye Converse sa la, lòt la vann 180 reais. Men yo, 180, 179, 179. Men yo, yon seri de bèl Converse. Ti mov sa, li bèl anpil, 219 reais. Ou menm ki fi, si w ap vin Brezil, w ap jwenn anpil bagay pye pou w achte. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje videyo yo, kite yon like pou travay la ka fèt pi byen. Lè sa n ap ankouraje m fè sa m ap fè a. Nou konn tout bagay deja. Ebyen, ou menm k ap vin Brezil, gade videyo a, si w wè ou renmen bagay sa yo, ok, men si w pa renmen yo, tou achte kèk bagay Ayiti pou w ka pote isi, pou w pa soufri. Baw!